Ou gen pou wè moun k ap travay kote yo fè lajan yo, se yon bann malere yo ye wi. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Yo pa pran Ayisyen travay avè yo. Yo sou men yo wi. Menm si w tande nou gen tout defo, nou vòlè, nou malfektè, nou lèd, men sa k pou nou an ban nou l, nou entèlijan. Rèd, rèd, rèd mèt la. Ayisyen wi yo di w frè m. Ayisyen pa t ap fè 3 jou nan travay sa pou l pa t gentan ouvri antrepriz pa l non. Ou sou moun anpil! Pase pou Ayisyen pa ta gen anpil kòb frè m, li ta pito sove a yon grenn bagay chak jou l al lakay li frè m. Ayisyen wi yo di w, li ta pito te pran yon fèy 100 dola chak jou nan fant dèyè l wi pou l ale. Oh! Kraze m dyòl li kap tche. Ti blòdè resan kap swiv BST on X yo. M konnen nou tap fè jalouzi wi Kingdom Store pote bèl bagay pou nou kounya wi gade pou nou wè gade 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 gen bèl bagay toujou wi ou menm ki ta renmen fè pati de gwoup kliyan Kingdom Store yo ekri nou nan nimewo WhatsApp nou wè k nan videyo a pou n ka okouran de tout nouvo pwodui kap lage yo. Epi pa bliye pou mwa desanm sa sou chak sa w achte nan Kingdom Store wap gen yon rabè de 5 pousan pwofite de avantaj sa.